Pwogram Biden nan, pa gade videyo sa. Si w se yon moun, lefètke w nan peyi etranje, ou menm ou santi w se yon wa, epi w konnen w ap gade moun ki nan mizè ann Ayiti a pou fè stil sou yo, pa gad videyo sa, paske jodi a la, m p ap met dlo nan bouch mwen pou m vin pataje kontantman m ansanm avè w. Pandan m ap pale ansanm avè w la, e se sa yo pa vle tande a, mwen gen 5 moun ki fèk kalifye nan pwogram Biden nan. Wi, yo t ap soufri menm jan avè w moun santi bon. Yo te dekouraje menm jan avè w. Yo te panse pwogram sa a pa t egziste ankò. Ebyen, lè moun sa yo rele m nan telefòn, m pral fè w tande yo, m pral fè w tande pale yo, e m ap envite yo pou yo vin pale nan live ansanm avè w paske m p ap fè foulay. Ebyen moun sa yo, kontantman sa yo te genyen an, yo te pataje l avè m, m pa ka kenbe l pou kont mwen. Wi m vin pale ansanm avè w e m vin koresponn ansanm avèk tout ipokrit k ap di konsa Lynn pa yon patriyòt tout bon, paske kisa l ap fè, l ap ankouraje tout moun pou kite peyi a. Ebyen jodi a m ap envite w pou yon ti tan pou w vin tande fanm santi bon sa a, fanm ki pa konn pè moun. Mwen pa ankouraje pyès moun kite peyi a, men m ap fè w konnen, moun yo pa bezwen nan peyi a, moun ki te gentan batay nan peyi a, gouvènman peyi m mete yo deyò, li di l pa bezwen yo, li pa bezwen sèvis yo, li voye yo jete, si yon lòt peyi ranmase yo, kote ke rèv pa yo pral reyalize, se pa mwen menm ki pou di yo non. Paske m pa fè anyen, m jis pataje yon enfòmasyon e se sa m pral fè avè l jodi a pou ou menm ki santi ou pa ka tann ankò. Avan m kòmanse ti videyo sa a, kite m pran yon ti tan pou m di w mèsi, santi. Mèsi pou pataj ou yo. Mèsi paske w abòne ansanm avèk paj Ti Koze ak Lynn yo sou Facebook, sou YouTube, sou TikTok. Mèsi paske w toujou envite yon zanmi, yon fanmi pou yo vin chita nan Ti Koze ak Lynn, paske bò isi a nou pa egoyis, nou pa ipokrit. Lè n konn yon bagay, nou pa kenbe l pou kont nou. Nou pataje l ansanm avèk yon lòt konpatriyòt nou konnen ki nan yon move moman, men lè l tande pawòl sa yo, l ap pran fòs a lavi. Kite m pale ansanm avè w pou m pale w de nan tout moun ki ale nan Biden m ap di w yo, m ap fè w konnen atis pa m nan, atis peyi a, m pa nan kache men pou voye wòch, ou menm ki te la lontan, Jimmy Love ale nan Biden, wi, m ap mete foto l la pou ou. Ou sonje kiyès ki Jimmy Love la? Ebyen, ban m raple w, ban m moutre w talan atis sa a genyen nan moman m ap pale avè w la, l pa la ankò. Li di m se nan Biden li ye. Woy, men Biden manman, gad on Biden manman. Ebyen, men Jimmy Love. Ban m fè w tande kòman Jimmy Love ap depoze pou wè talan atis mwen an genyen. Jenerasyon sa wè bagay. Ayisyen Etazini ap ye. Gen sa k mouri nan wout, gen sa k mouri, gen sa yo depòte. So, Eman, n ap pran kontwòl. Se konsa k li, vwa pèp la. Jimmy Love, chanteur de tous les rythmes. Ou sonje Jimmy Love? Men Jimmy Love m ap pale ansanm avè w la kounya la, moun santi bon l pa la ankò. Li lage pye l, l al nan Biden. Wi, yo mete l deyò. Ban m fè yon ti pale ansanm avè w, ou menm k ap di m pa yon patriyòt. M ap fè w konnen nan moman m ap pale la a, Aristide diplome plis pase 230 jèn nan mwa ki sot pase la a. Gen ladan yo ki se doktè. Gen ladan yo ki aprann syans administratif. Gon pakèt lòt metye. Ou panse yo byen vini nan peyi m? Ou panse gouvènman peyi m pral ankadre yo? Ou panse gen travay pou yo? Si w wè ou pa t pran yon ti tan pou te chita, pou te konn mizè yon inivèsitè, ban m di w de twa ti bagay ke lè mwen menm mwen te nan inivèsite m te konn pran. Yon inivèsitè se yon moun ki gon paran l ki kapab machann pen, l kapab machann kafe, ki pa gen kòb pou l ba li pou l pran machin. Dèfwa se a pye wi yon inivèsitè koupe wout. Dèfwa se nan balèn wi yo al etidye pou yo kapab gen pwofesyon yo a. Alò lè moun sa fin rive yon inivèsitè, w ap wè leta peyi m pa valorize l si l pa vle manyen zam nan. Ebyen. konnen moun sa a, ki se yon inivèsitè pa egzanp lan, li mennen konba pa l la deja. Li kanpe goumen pou Ayiti deja. Èske w te janm konnen yon medsen rezidan, lè l ap travay nan lopital jeneral, rezidan an se medsen ki nan staj yo ki poko medsen, men fòk yo fè staj. Èske w te janm konnen lè l ap travay nan lopital jeneral, li pa ka jwenn yon ti kòb pou l peye machin li pou l al nan staj la? Èske w te konnen lari l ap pran, kamyonèt l ap pran an, li pa gen sekirite ladan l? An depi de tou, li pa dekouraje. Li fè katran, li fè sizan detid li a. Ebyen, lè l fini, pa gen moun nan gouvènman an k ap gade l, paske li pa aksepte manyen zam. Se pa chwa sa l fè. Ebyen, li menm nan moman an, kisa l ap tann? L ap tann yon lòt konpanyen ekri l, di li te aplike pou li nan pwogram Biden nan. Pou rèv pou l ta vin yon doktè a te kapab kontinye. Wi, li batay deja. M ap fè w konn sa. Ou menm sadik k ap gade l, k ap di tout moun p ap ka ale. Wi, tout moun p ap ka ale. Men konpayon sa a, li menm li merite ale paske l fè efò pa l la deja. Nan moman m ap pale la, èske nou wè gen moun ki pou ki kanpe sou bit opozisyon? Èske w wè gon manifestasyon k ka fèt? Ebyen li menm manifestasyon pa l la te gentan fèt nan vant li, lè l ap fè konbyen jou san manje, lè w tande l ap bat bèt. Wi, li mennen konba pa l la deja. Li batay deja. Ebyen pa mande l plis. Ebyen si w wè jodi a la a, Biden pa nan enterè moun, li nan enterè peyi l, li fèmen fwontyè yon kote, epi kounya la li ouvè yon lòt pòt. Si w wè pòt pa l la ouvè, ou pa ka di anyen fèmen bouch ou. Konbyen lidè politik kounya la ki kontan nan jan Ayiti ye la a, k ap achte zam, k ap pito mete zam nan men ti mesye yo, olye yo sipòte etidyan sa a. Ebyen, m pral fè w tande ansanm avèk mwen, atis pa m nan, atis peyi a, kòman l ye, kòman l santi l pandan li menm li ale nan pwogram Biden nan. M ap pwofite di w, ou menm moun santi bon, ou menm ki gen pwoblèm nan moman an, ki santi w dekouraje, ki pa kapab, non, ou pa ka fè sa. Pa kite lavi a vin dekouraje w. M ap fè w konnen, mwen pwogram sa a, li verite. M pa konn ki sa k dèyè Biden, mwen pa konnen ki objektif li, men m p ap ba w manti depi se krèm peyi a l ranmase. E mwen menm ki pral di krèm peyi a kanpe, m te batay. Ebyen mwen, se mwen k ap bay vagabon pwoblèm ansanm avèk pawòl ki nan bouch mwen. Wi, m bezwen plis moun pou non sèlman yo ka gade Leta ayisyen, men fòk yo ka gade Biden tou. Pou yo di l kòman peyi l la fè konsa e kòman pa nou an fè konsa. Pou nou di l sispann sipòte Ariel, pa mete Ariel nan tèt peyi nou an pou nou. Ebyen, ban m fè w tande. Ban m fè w tande atis pa m nan. Kòman l ye, kòman l santi l e poukisa l kite Ayiti. Epi apre sa, m ap wè si w ap gen kè pou di se mwen menm k ap ankouraje moun yo pou yo ale. M ap fè w konnen anvan w di m sa, al fè travay pa w la pito. Paske mwen moun santi bon yo voye m fè travay la m fè l. Jimmy Love, pale ansanm avèk moun yo. Èske w kontan ou vwayaje jodi a nan pwogram Biden nan? Sa w kapab di moun santi bon yo e ke kounye a la menm ou pa pral chante ankò pandan w Ayiti, ou te konn pale avè m an prive, ebyen moun santi bon yo pa t konn konnen. Ebyen kounye a w santi w pi djanm pou pale. Di nou sa w panse e m ap envite l paske m pa nan foulay, m ap envite Jimmy Love nan live samdi a pou l vin di w kòman l te ye. Ann tande. Jimmy Love. Bon, sensèman, e fò m di w byen madam Lynn, e kite Ayiti a, li gen yon pakèt avantaj pou mwen. Paske e depi byen dè tan, anpil moun toujou ap di m, kèt, m gen twòp talan paske m pa ka rete Ayiti sèlman. Paske Ayiti, stil talan m yo, Ayiti pa ankadre yo. Ayiti pa ankadre talan m yo, yo plis ankadre nèg k ap di betiz, nèg k ap manke fanm dega, nèg k ap chante mizik vyolans. Se moun sa yo ankadre. Men moun k ap fè veyikile yon mesaj ki pozitif, yo pa prè pou yo ankadre yo. Ayiti, yo plis ankadre medyokrite, se sa yo ankadre. Yo ankadre gang, se sa yo ankadre. Kòm mwen menm, lè m ap gade talan m genyen, Ayiti pou viv byen fòk ou gang, m pa ka gang, m oblije vin pran yon souf nan lòt peyi. Ok, mwen santi m vrèman kontan, se yon lòt kilti, yon lòt prensip, yon lòt peyi, yon lòt nasyon, but gen anpil, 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 anpil bèl bagay, se yon lòt reyalite isi. Mwen vrèman fyè pou m isi, e anplis fò m di w byen, e pwogram nan ap avanse trè byen paske e mwen menm se youn nan moun ki antre isi nan pwogram nan paske e jan de tèks mwen yo, yo pa prè pou yo ban m viza, ou konprann? E men kanmenm, Biden te lage pwogram nan, madanm mwen fè swivi a pou mwen, e sa fè m vrèman fyè, sa fè m kontan, m pa regrèt paske m poko janm jwenn yon moun ki vwayaje, ki kite Ayiti, ki di l regrèt. Sa poko janm fèt. Sa poko janm fèt nan mond lan. Ou tande sa l di? Li di w jan de tèks li yo, l pa t ap janm jwenn viza. Sa vle di konplo Ayiti a, li pa soti nan Ayiti sèlman, li soti depi nan blan mannan. Ou konnen nan pwogram Biden nan, ou pa vwayaje avèk viza, se ansanm avèk yon dokiman vwayaj ou vwayaje. Sa vle di, yo pa gen ase de tan pou yo ta ba l kolekte enfòmasyon sou li, yo ta konnen se li menm. Èske w te tande chante l yo? Ebyen, w wè ti voice sa l voye ban mwen an? Si l te ann Ayiti, li pa t ap kapab. Sa vle di, li pral chante. Li pral mete kaka chat deyò. Li pral pale. Wi, fòk nou ale pou n al pale ansanm avèk gouvènman meriken. Fòk nou kanpe pou n pale avèk gouvènman kanadyen. M ap envite chak grenn moun ki gen yon lòt paspò, se nou menm ki pou kanpe motive moun. Kanpe rele anmwey sou Ayiti. Wi, ou menm ou ka ret batay ann Ayiti, se sa m toujou di. Mwen se yon demokrat, ou ret batay ann Ayiti. Men mwen menm Lynn, kote w wè w konnen m la a, se nan peyi etranje m ye, m pa ka chita sou po bèf la pou m ap pale po bèf la mal. Mwen dwe yon modèl de sa m ap di a. M dwe yon egzanp, zafè k gade w. Ipokrizi se pa ou k pral montre m li. Dayè, m pa swiv. Mwen rale moun bò kote m. Mwen fè moun santi bon yo mache avèk lojik sa a. Ou te tande atis peyi a k t ap chante? Men chante l fè a wi, ban m fè w tande l ankò. Jenerasyon sa wè bagay. Ayisyen al Etazini a pye. Gen sa k mouri nan wout, gen sa k mouri, gen sa yo depòte. So, Herman, n ap pran kontwòl. Ti Zakli, vwa pèp la. Jimmy Love, chanteur de tous les rythmes. Ayisyen de retour an kavil. Nou tande chante a? Ebyen mwen Lynn se travay sa m fè e se li m ap kontinye fè. Wè videyo sa la a, la pral fè chak grenn moun ki te aplike depi an janvye tann. Depi yo poko ekri w pou yo di w konsa, ka w la, li pa apwouve, depi tèt pa koupe pa janm dezespere met chapo. Mwen menm m di w pou moun mwen wè k ap antre e m ap fon live samdi espesyal pou nou paske m konn sadik yo ap veye m. Y a pral di se foulay m ap fè, se manti m ap bay. Men Bondye fè m konnen depi se verite m ap bay moun santi bon yo. Ou menm ki ap tann, se pou ti videyo sa a, se pou w tande l. Gade, pataje l, fè yo tande l. Se pou w ale menm, se pou w chanje, pou w kapab leve tèt gade moun, w ap gade Ayisyen nan zye, w ap gade blan nan zye, epi pou w tounen lakay pou w vin kanpe pou ranje peyi.